Konsekans sex tape se yon istwa vrè. Majorite istwa sa dewoule anndan yon ti zòn anndan Boca Chica. Stéphanie, se sou do l tout istwa a chita. Li renmen avèk yon jenòm ki rele Angelo, k ap viv nan peyi Etazini. Tout rèv Angelo, se pou l rantre Repiblik Dominikèn, pou l vin marye avèk Stéphanie epi pou y al fè yon vi a de nan peyi Etazini. Anpil zanmi Angelo te toujou konseye l pou l fè move chemen, men misye te toujou fokis sou Stéphanie. Stéphanie bò kote pa l, li te toujou fidèl avèk Angelo. Tout mesye ki sou katye bò lakay Stéphanie damou Stéphanie. Gen MK, sa si w di pou l foure men l nan dife pou Stéphanie, l ap fè l san gad dèyè. Gen Papi G, misye fou l ap fou pou Stéphanie, li avèg. Li gen mwayen, li gen machin, li gen kay, li gen tout bagay e l vle ofri Stéphanie yo, men Stéphanie pa wè nan byen materyèl. Yo konn di se non k fè moun, ebyen Stéphanie pwouve le contraire. Mesye sa n ap gade a, li rele Joly. Misye se yon kaka kleren. Li pa ka pase yon jou san l pa bwè kleren. E pou l jwenn kòb, li itilize may li. Li fè may li travay pou l jwenn kòb pou l achte tafya. Li prefere pa manje pou l bwè yon kèps kleren chak maten. Angel, anpil moun konnen l, se yon atoufè. Li se bon zanmi Stéphanie. Li toujou ap konseye Stéphanie pou Stéphanie pran lòt nèg, li toujou ap konseye l, l ap mete l nan move chimen. Ebyen Stéphanie pa janm tande l. Stéphanie fokis sou Angelo. Gen Dayou ki toujou ap konseye Stéphanie menm bagay Angel yo, men Stéphanie pa janm tande l. Lè MK wè l pa ka gen Stéphanie vre, li pase yon plan B ki se al kay ougan Djo. Ougan Djo se yon ougan ki pa manje anyen frèt. Ann swiv pou n wè kijan istwa ap fini. Konsekans Sextape, premyè sezon. Alo babe, kòman w ye? M anfòm wi, m chita deyò a m ap pran ti van. Ou anfòm? Ah bebe m pap ba w manti, m anfòm m pa anfòm. Ou manke m. Sa m di konsa cheri? M pa ka viv san ou, m santi kòmsi, m santi m bouke. Relasyon a distans sa pa fin bon mwen menm. Waw, imajine w pou m ap fè tout tan sa m pa wè w, ou pa ka bò kote m, li pa bon mwen. Ya, ou manke m anpil. So, an pasan babe, papa m fenk pati la wi. Ya. Ya but sa w wè, si ou ta antre an kontak avè l pou nou pale, bagay sa yo. Enben ok, men sa m ap fè. M ap voye nimewo a ba ou, m ap voye nimewo l la ba ou, m pral rele l tou. Epi, l a voye adrès la pou ou li menm. Manke m anpil babe. M pa konnen fon fason mwen. Fon fason mwen paske imajine w. Mete tèt ou ansanm avèk papa m pou n jere sa mwen, pou m antre vin jwenn ou. Paske m pa ka viv san ou ankò. Enben ok baby, al rele l. Biz, love you. 10, 45, 11 pa 22. Kèt mèsi, sa te ka pase la. Yon ti kòb la. Kèt sa m Oh, e pitanm nan mesye. Pitanm! Kòman w ye? Ah, pa va byen, pa va byen cheri, e ou menm kòman w ye? Ah, ebyen, ou konnen, nan peyi isi, apre bagay nèj la, ou konnen, ak vye bagay maladi sa, fè pa ka gen travay, yon pakèt kote fèmen. Nèg chita la, ou konnen, n ap fè de twa ti boul la, ou konnen tèt la toujou klè toujou. Ou wè sa k ka tonbe. E ou menm, kijan w ye cheri? Kòman w ye Sendomeng, kijan tout bagay yo ye? E pa la menm non, pou bagay pou di m, oh. Pa la menm cheri. Hum. Bon, sèlman, ou konn koze sa yo mwen menm. Mwen menm bagay pou m pèdi non mwen menm. Si yon moun ap vin nan vi w, fò moun ka fè yon bagay serye wi cheri. Paske, mwen menm, lè m te pran momo mwen menm, m te pran momo a tout responsabilite. Lè sa m te jèn ti gason, m t ap travay tè, m te pran momo byen. Pou kounya, fanmi manman m ka toujou ban m respè. M toujou ban m respè, m toujou respekte m. Paske m te fè tout afè m dwat. E pa papi, Bon, depi kilè ou kontan ak moun sa menm? Ou si? Moun sa, moun sa piga, moun sa piga, pi vye vagabon la yo non. Paske yo di nèg Sendomeng se nèg tèt chaje yo ye. Ah, ou pa Sendomeng? Oh, kote, oh, e wi, bò kote m nan li ye. Ok. Enben, pa gen pwoblèm, ba nimewo telefòn mwen, epi tou, n a pale. Ok. Enben ok pitan, enben ok cheri m nan. Enben ok, ou mèt ba nimewo telefòn nan, n a rele m, epi tou n a chwazi yon kote pou n rankontre oubyen m pa konnen si l posib pou n wè menm jou a, n a wè menm jou a. Enben ok cheri. Enben ok, pase bòn jounen. Ya boul la wi. Yo Joli sa k gen la frè m? Sa w di? Kòmsi baz depi w poko leve menn, sak pou nan men w son boutèy tafya? Men ki pwoblèm tafya gen ansanm avè w menn? Yo menn, fò chache yon bagay bay tèt ou fè menn, m pa ka konprann misye non menn. Chak jou tafya, tafya, tafya menn. Men se tafya k pou ta fè m pi bo gason pase w, gad jan m bèl. Oh papa. Yo ban m di w bagay menn. E Pandan w chita la menn, ou pa wè Stéphanie pase la menn? Kay fout menn. Ou konn ou nèvan menn. Kòman m nèvan? Ah monchè ou nèvan menn. Yo menn, yo konn rele fanm Stéphanie? Kòman si yo konn rele fanm Stéphanie? M pa konprann sa misye ap di a. Kòmsi depi w bwè tafya menn se konsa pou w reyaji? Pa tann dat m ap bwè la m wè m pa ka vomi menn. Se si m ta fout foure dwèt mwen nan gòj mwen m vomi sou ou menn. Yo pa konn rele fanm Stéphanie menn. Sa k fè sa? Baz, depi w tande Natacha, Cassandra, Natika, Jessica, Stéphanie, yo youn pa bon. M fout pran angajman mwen menm pou m di sa, yo youn pa bon. Baz, ban m di w yon bagay menn. Kòm w ap bwè, gèlè se gwòg la k ap fè w depale. Ou wè, nan vi sa menn, non pa defini pèsonalite w. Ou ka toujou gen yon non, men sa pa vle di pou otan ou se yon move moun pou sa. Poukisa? Mantalite sa fò n retire l nan tèt nou. Tout non sa yo m di w la, m pran zoklo nan men tout deja. Baz, ou gen dwa jwenn avèk move moun nan men. Talè baz, èske pandan w chita la ou pa wè Stéphanie pase la pou mwen? E sa m di w. Epi, konsa w pral kot Stéphanie an? Of course man, ou pa janm byen fre man. Ti chemiz mwen bay, ti pantalon m bay sou mwen la, ti bagay mwen. Non monchè, pou jan Stéphanie sa sou moun, e konsa w pral kote l? A yon chemiz fleri sou ou. Bon, e lè flè sa yo sèch ladann? Ou pral mache ap simen fèy nan lari a? Brother, al chanje w menn, an apre ma di w si m te wè Stéphanie pase la ak si l poko pase. Ou pa pral kot Stéphanie konsa? W ap fleri monchè, ki kaka sa? Gade pye bwa sa la, lè l chèch, fèy yo tonbe, yo tonbe vide, se sa k pral pase nan chemiz ou an, lè w mete l twòp li kòmanse fennen, fèy yo pral, w ap mache, w ap simen fèy nan lari a menn. Yo mwen tèt ou, tèt ou pa la. Ok, m pral chanje menn. Al chanje w. Lè m tounen pou di m si w te wè Stéphanie la. That's it menn. Ou mèt ale. Lè w tounen m a di w si m te wè l pase. Sa ka de salopri. Sa menn vomi poko ka kenbe m menn. M ta fout vomi sou li la menn. Oh! Vomi an pa vle kenbe m. Alo? Bonswa, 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 kòman w ye? Bonswa, mwen byen, kòman w ye? Tout bagay anfòm, e pou ou? Mwen byen, se kiyès sa silvouplè? Oh, non m se Angelo, e m kwè ou tande pale de mwen. Èske ou se papa Stephanie? Oh wi, Stephanie Pitan, wi. Yeah, bon, e li k ban m nimewo sa m pale avè w, paske sa fè konbyen semèn m ap pale avè l la, so Li di konsa, avan tout bagay reyalize, fò m ta pale avèk papa l anvan, kounye a li ban m nimewo a m rele w. Ok. Pale m de ou menm, ki moun ou ye? Oh, non pa m se Angelo, but sa m ta, sa m ta fè pi fasil, but mwen rete Etazini. Kòm li di konsa ou Etazini, ou Etazini tout bagay sa yo, But m pa konn nan ki state ou ye, nan ki eta w ye, bagay sa yo. So, m ta renmen konn adrès ou. Fè m vini, men mwen m nan peyi blan. Kote yo, kote Delaware, Delaware, Delaware. Oh, Delaware. Ya, konsa, Delaware, Delaware, donk, kenbe Ok, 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 ok. Mwen sa w ap di a. E, sa w fè pou mwen, ou pa twò lwen. Ok, just, sa, ok, sa pou fè men, just voye adrès la mwen, voye adrès la pou mwen, epi m ap vin sou GPS, m ap vin sou pou m ka pale. Men ok, ok, m ap tann li. Depi w voye l rapid sou. Ok, mèsi. N ap pale. M pa wè sa m gen la non menn. Mwen m byen fre, nèg la di m wi, si e konsa m pral kot Stéphanie. Sa vle di Stéphanie pa renmen nèg a chemiz? M pa wè m gen anyen menn, m pa wè m gen anyen menn. Wè, m pral chanje. Mwen lè m ta tounen pou misye pa ta di m si l te wè Stéphanie pase la, mwen m avè l ap dezòm pèdi. Kote m pran la jodi? Se mwen just kòm vre. M ap pale tout nèg andeyò men. Antouka, m fè sa paske mwen renmen Stéphanie, m fè sa. M fè sa paske m renmen Stéphanie. Paske sa pou m fè a, m ap fè l kanmenm. Paske fanm sa ya. Oh, misye rapid. Misye rapid. Oh, a pral pa lwen. Bon, m sou misye kounya la. Kòm m gentan benyen, m gentan tou fre la, m ap tou rive sou misye, just. Sou machin nan, m gentan ti pafen sou mwen. Yo! Sa pran misye la menm? Ay ti pete! Vin balo men, vin balo. M ap rele w ap imilye m, ou bèl pase m. Vin balo men. Non m mande w si w bèl pase m. Non non, ou pi bèl men. M ap rele w w ap fè kaka. Talè men, m pa gen randevou avè w kote, men m ap pase la men pou m al kote w, men m wè w gentan ap kite zòn nan. Sa k pase w la menm? Pou moun pa. Pou moun pa kisa? Stéphanie? Ok, talè, ban m di w, lè w te chita anba, èske w te wè Stéphanie pase devan w nan menm? Oh! Yeah! Tou chifonnen! Kòman tou chifonnen an? Li pase desann tou chifonnen, m wè je l pati. On fatig li sot pran. Kòman fatig li sot pran? M pa konprann langaj w ap pale a menm. Sa l di? Yo sot danse sou Stéphanie. Yo sot kraze l, yo sot flanbe l, yo sot lapide l. Depi nèg a bwè menm tèt li pati menn. Baz! Si m pran pale w de Stéphanie sa. Stéphanie te bezwen kouche m. May Stéphanie met sou mwen pou l kouche m. Si m pa yon gason ki kenbe dinyite m, Stéphanie t ap sal non m nan zòn nan la li kouche m. Yow, baz gen lòt fanm men. Yo, talè menm. Sispann bwè bagay sa menm. Bagay sa p ap fouti tire w mèt. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Se kle lavi a. Ban mwen, ban mwen. Si l pa nan men m, m pap ka fè limyè pou ou pou Stéphanie. Baz! Gen nèg nan zòn nan la k konn ap drive Stéphanie pou yon plat bebeki wi. Bebeki. Babekyou menn. Bebeki l ekri. Babekyou menn, babekyou. Men se bebeki. Babekyou. Wi, gen nèg nan zòn nan la menn. Ki konn ap drive Stéphanie pou yon plat, kijan w di ye? Babekyou. Babekyou wi menn. Stéphanie pa moun menn. Stéphanie se yon 1000 pidè, sanglinè menn. Fon lòt koub. Fon lòt koub. Kleren menn, fò tete pou l ap pale menn. Shit menn. Yo fò sispann bwè tande men, men, men afò menn. Sispann bwè menn, sispann bwè. Ou di Stéphanie pase desann la. Tou chifonnen menn. Ki bò? Ki bò egzat? La. Desann, desann li desann menn. Kiyès nan, lè w di m la la, ki bò? Stéphanie li pase desann menn, desann. Isi? Wi li pase desann. Èske se isi l fè? Kèt monchè vouzan menn, desann. Li pase desann. Ok. E pa e deyò chita madanm, kòman w ye la? Kòman w ye la? M la. Ya, m chita deyò m ap pran ti van. Sa k regle menm? Nou la sè m, nou la, n ap gade. A mari m nan m t ap pale la. Mennaj mwen an, Angelo. M t ap fè yon ti pale ansanm avèk li la. E sa k fè m deyò a? Sa k regle menm? Non, nan m poze. Tout tan, tout tan yon nèg pitit moun nan menm a distans menm. Oh, oh! Oh, kòman sa? Tout tan, tout tan yon nèg moun nan moun nan a distans. Ki rapò? E pa toujou nèg mwen li ye? Sa w ap di konsa pitit? Petèt ou tande. Oh. Sa vle di depi l a distans li pa nèg mwen ankò? M pa di sa men imajine w ou isit. Pou yon nèg isit ou fini. Èske li pral peye tout bil pou ou lè w bezwen, lè w anvi bagay sa yo l la pou ou? Sa yon nèg Sendomeng pral fè mwen tou? M ap fè vi m Sendomeng? Se bay bouda w 3 tap pa nan relasyon a distans bagay konsa pap bon pou ou cheri doudou se bay bouda w 3 tap tout tan alo cheri se lap lap pase anvi w nan telefòn nan pou ou. Banm di w, afè bay bouda 3 tap sa, paske m wè jèn fi kounya yo, yo sèlman panse a jodi yo pa janm panse a demen. Bay bouda 3 tap map fè vi m ap bay bouda m 3 tap m pap janm go demen. Banm ba w yon ti konsèy boo. Wè lè w gon nèg ki renmen w, kap fè sakrifis pou ou, Paske imajine w, moun nan pa menm pou ou menm, l ap fè tout sakrifis pou ou, l ap rele w souvan, bagay, ou sipoze gade sa gwo. Ok? Nan al bay bouda 3 tap, al bay bouda 3 tap, lè w gad nan mont ou ap wè l fè 13 è. Ok? Pran tèt ou. E pa sèlman panse avèk jodi, panse avèk fè limena, epi pa panse ansanm avèk demen. M pral bay bouda m 3 tap epi m p ap gen demen. M ap viv sèlman pou jodi. Yow! Pa okipe w cheri, mwen menm kòm la mwen menm se nèg isit m genyen papa m pa nan bagay konsa, nèg lòt bò, lè w isit w ap vire sou pil machin ou pitit w ap byen vin lakay la la se moute moun desann moun nou byen pati n al tout kote, on lòt bò on lòt bò tout alo alo sa l ap itil ou? Ou te sou jwenn on bagay nan sa? Ou serye? Antouka pitit, pran tèt ou sèm, pase bagay yo pa konsa. Bonjou. Ou pa sèlman ap panse pou jodi. Bonjou. Eskize m si m deranje nou. Anfèt, m pa konn si w te ka ban m yon ti pèmisyon pou m te ka fè yon ti pale avèk Stéphanie silvouplè. Mwen pale wi. M ta anvi tande sa l pral di. M ka chita? Chita non. Anfèt, kòman w ye Stéphanie? M anfòm, ou menm? M anfòm. Wi. Men a vrè di, m ka di m anfòm men m pa anfòm. Ok. Sa k pase? Men Stéphanie, pou ki rezon chak fwa m vin bò kote w m ap eksplike w fason ke m renmen w, m ap eksplike w fason ke m ta renmen posede w, men w pa janm vle ban m yon repons ki favorab? Ki repons m pral ba w? Men w konnen m renmen w. Ou konn ki repons m ka ba w MK? Repons m ka ba w se ke m gen mennaj mwen, mwen renmen l anpil, m erez ansanm avèk li, m pa vle lòt nèg. Ou ka konprann sa? Sa e repons lan wi. E ou k toujou, e ou k toujou vle vin pale ansanm avè m. M ba w yon repons deja. Sa vle di nan tout fi ki egziste, e avè m menm, e mwen menm menm ou wè pou genyen. M gen mari m deja. M gen nèg mwen. Nèg mwen p ap viv isit, but m pa vle twonpe l. Men, kijan w vle konte sou yon nèg ki pa menm pre w? So, fòk ou pran yon moun ki pre w, lè w bezwen l, l ap la pou ou, lè w bezwen, lè w gen yon anvi k ap toujou prèt pou l satisfè w menm. Ah, ou serye? Men si w gen yon tèt fè mal la, ou panse misye pral sot lòt bò pou l kouri vin, pou vin, pou l vin pote w sekou? Li pa, e pa sèlman li menm ki pou pote m sekou non. E si m ka gon zanmi, m ka gon lòt moun. Men e si moun sa yo pa disponib nan moman an? Li pa oblije nèg mwen. E si m te avèk yon nèg isit tou, m gon tèt fè mal, li pa disponib nan moman an tou? Ok, Stéphanie, ban m di w yon bagay. Sa w ap di m nan la pa gen sans. Èske stil mwen w pa renmen ki fè w pa vle renmen avè m? Di m byen. M pa wè, ban m di w. Ok, ban m pale ansanm avè w. Ou se yon bèl ti gason, ok? Ou pa gon move stil. M pa ka di ke bagay. So, m pa renmen moun ni pou stil, ni pou lèd, ni pou bèl. M pa ka renmen w paske kè m pa pou ou, m gen mennaj deja. Stéphanie, se ou m vle, mwen m prèt pou m fè nenpòt sakrifis lan pou ou, Stéphanie. Ou se yon bèl ti gason, chèche yon lòt fanm. Epi m fin pale wi, gade w kòmanse fè tèt mwen fè m mal la. M pa renmen sa non, ou wè ou toujou, toujou, toujou vin nwi m. M pa renmen sa, m fin pale. Ou fè m, chak jou pou m ap repete w menm bagay la. Kisa w vle m fè? M gen mennaj mwen. Men Stéphanie, kisa l ka ba w mwen m pa ka ba ou l? Kèt! Ok, m pa renmen w, m pa renmen stil ou, ou lèd nan zye m, m pa renmen w.